Prezidan, nan lè fason konsi konn gen ti bif, ou konprann? Men sepandan mwen menm, e m ka di nou sa tou, e nou ka konprann, e chak moun, e pèmèt mwen di sa, chak moun t al fè yon 8 jou lekòl. E chak moun gen yon dwa e devwa e yo gon kapasite danaliz lakay yo. Whatever analiz moun nan te kapab fè, jan l konprann li, jan l konprann on lòt fason, ou konprann? E m te toujou vle fè, e apwopo de ti rali k konn ap fè nan fowòm yo, m konn fè, mwen menm tou m konn fè ti ripòs li tou. Paske depi analiz k ap fèt la, li pa nan avantaj djaz la. Paske se pou m di nou fè djaz, se pa yon bagay ki fasil. Paske se lajan k ap depanse. E m pa pè di sa, tout moun ki la se elèv, tout moun ki la se biznisman. Si w ap fè yon biznis, li p ap pran, w ap deja wè. Si l ap pran tou, w ap santi sa. Paske pa gen biznisman ki egare. Nou konprann? M panse ke kanmenm e sa deja pase, m panse kounye a se tou pou ke medya an liy yo, a leksteryè ou a lenteryè, met tèt ak pisèt, paske se yon biznis, se biznis pa nou, pou n pouse l jan nou kapab, pou djaz la vanse. Paske jan tankou wè pou m kapab felisite tout medya ki la, k ap espesyalman TS, Olwens, e Kendy Mix, e Stanley, John Walky, Denes Ceïde, yo tout toujou gon pwojè diferan pou djaz la paske Olwens konn rele l e Peti Magon gen yon festival lavil la wi èske pa p mye pou nou te mete resèt ladan de menm ankò e Ceïde toujou di m PDG ou pa konnen tèl enfòmasyon men tèl bagay ou pa branche. Se byen paske se yon kontak wap chèche pou djaz la pou l avanse. Sa se avanse djaz la. John Walky sitou ankò. Sa vle di lè w fè bagay sa yo, lè w bay konsèy nan djaz la. Men atansyon tou wi, nou tout konnen sa. Gen konsèy, gen konsèy, gen detwi. Nou konprann? Sa vle di jodi a, tout bagay sa yo pase, se letan pou nou regwoupe nou, pou nou chita nan menm platfòm, nan menm plato pou nou wè kòman. Paske si nap gade vrèman mesye ann fon ti rale de djaz nan nò. Mesye tèlman djaz nan nò pa gen prensip. Nou pa gen djaz nan nò. Se youn nan bagay ki fè mwen menm pale ak prezidan, manadjè a tou, m di ann fon chita, sa ap bon pou nou ak medya yo. Paske lè mizisyen dojoudiu mesye, si ou menm antanke manadjè, pdg, prezidan, nou ta di ann envesti yon ti monnen. Pa egzanp, ann regwoupe kèk, ann gwoupe kèk jèn nan lokalite a, ann fè yon bagay pou non Twou di Nò rete grave nan memwa moun aleksteryè ou alenteryè. Ou konn sa k vin pase? Moun sa a ki vin anndan resèt la, ou konn sa li vin fè? Li vin jwenn Benès pa ka dirije resèt. Samson pa ka dirije resèt. Nokyoman pa ka nan plas li ye a. Men ki sa l va panse? Li va panse, li gen, m t ap swiv sou fowòm ribrik zen an. Gen yon moun ki t ap di yon bagay ki pirman pèsonèl, ki bon, ki bon pou tout moun. Li t ap di pou tèt li e li bon pou tout djaz. Li di dèfwa ou konn ap souzestime yon moun anndan yon gwoup. Ou konn vle pran moun sa w bòykote li, ou mete akote. Epoutan se moun sa a ki pi vye djaz la wi. Dè ke w fè sa kraze w kraze djaz la w fra. Se ou ka bay ide. Ou ka di konsa ok w ap voye djaz Pòtoprens e lè w fin di tout bagay sa yo e kote finans la? Kot kòb? Kote sa w pral fè pou avanse lide yo? Sa di se youn nan pi gwo pwoblèm. Paske kite m di nou, e kite m tou pwofite okazyon pou di nou sa, m te gentan fè kwa pou m pa fè aktivite Twou di Nò, envesti nan bagay Twou di Nò. Men pou sa m pase nan djaz, chak kanpay, pa egzanp Bèl Look, Triviana, tout sa yo se pase nan men Nokyo. Gon pakèt lòt djaz m pa nome non yo, pase nan men Nokyo. Kisa m toujou genyen kòm pwoblèm avèk mizisyen oubyen moun k ap dirije? Kisa? San prensip. Depi w pa gen prensip, m pa fonksyone avè w. Depi w pa gen prensip, m pa fonksyone avè w. Premye bagay pou w wè, lè w apral bay ide a, ale selon moun k ap dirije a. Si w pa fè sa, w depase l, ou deja pa gen anyen ankò w fè. Si w di se ou k konnen, monchè, moun sa pa, prezidan sa ap dirije isit, misye pa konn anyen, se ou k konnen. Di m sa w vle, ou kraze djaz yon fwa. Ou kraze l yon fwa. Monchè, sa, pwoblèm sa, mesye, se pi gwo, gwo, gwo pwoblèm nou gen. E se yonn nan bagay m pran an men anndan isit. M di prezidan sa, m di manadjè sa. M di, wè, e kite m fin di nou sa yon fwa. Epi pandan m ap dòmi, gon moun ki di m, Nokyo, ou p ap ka pa nan mizik non, se mwen menm ki di ke fò w nan mizik. M di sa k pase? Li di m, monchè, fò w degaje w fè yon band. M di se vre? Li di m ok. M di m pa fin dakò non, li di m non fò w degaje w. Li di ou wè tout sa k pase, paske menm moun sa lè m te devan Bell wi. Tout moun t ap mande Nokyo premye chantè Bell, tout moun t ap mande sa. Pa rapò a sa m fè Okap, pa rapò a sa m fè Kòmye Plaj, m resevwa Blackberry Okap Ayisyen, m resevwa pri pami lè chantè ki la, kòb sesi sela. Men m te vin jwenn, y ap egri de mwen pito, y ap souzestime mwen menm. Yo pa konnen m fè 8 jou lekòl tou. Y ap gade Pinokyo pa konn sa y ap di de Pinokyo, konprann? Epi, sa k vin pase? On jou nèg yo deside, pandan te gen yon pèsonaj ki di, monchè, e nèg septan yo ap mande pou wi, n ap fè yon mwayen pou nou wè si nou ka fè w ale. Kino sa te tonbe nan bouch Kino. Epi sa te, lè l tonbe nan bouch Kino, Kino vin avè l anndan Bèl nou. Li di Jozi, sa se bagay m ka di nou sa, li di sa klè. Li di bon oke, si nou kite nou devan djaz la, donk djaz la pral kraze paske lòt gwo djaz pral pran misye. Oke. Kounye a sa vin rete nèg yo mete m akote kounye a, m te konn chante, nèg yo kòmanse mete m akote. Epi pandan m ap dòmi, yon moun vini nan dòmi, li di, ou konn sa k ap pase? Di Joziris pou mwen, si li retire w devan Bèl Louk, jou li ta retire w devan Bèl Louk, paske Bèl Louk vin jwenn nan, vin nan men l, li pa t konnen kòman li te la. Non Bèl Louk sa a gen pou pa fè bout, kòmsi kote w plante menm leve li p ap leve. E se lè m voye komisyon an pa Dodji e m di Joziris ankò. Epi nèg yo chwazi fè sa y ap fè a. M kite yo fè l. Nan 8 jou, m kwè m te chanpyon Kalak Septan Karakòl nan 8 jou. E menm jou a, m kwè Septan te di m oke fè valiz ou ti nèg, w ap prale. Men sa pa t twò enterese m paske m t ap travay nan misyon levanjil. Oke. O! Pandan m ap dòmi ankò menm moun sa vin di m m pa ka pa gen djaz. Se sa k fè jodi a nou gen djaz sa ki rele Resèt la. Se moun sa a ki vin ake non an nan dòmi, di m, Nokyo, w ap rele djaz la Resèt. Li di epi chache zanmi w, chache lòt moun, jan w konn fè yo fè, epi fè gwoup la. Epi w p ap, menm si w wè kenpòt bagay ap pase, fè kòmsi w pa konprann. Resèt p ap janm pa egziste. Li di, ben oke, pa gen pwoblèm, paske moun sa a, nan 8 jou, li di m l ap fè m kado yon fòwèdè, nan 8 jou, fòwèdè a pa dèyè m. Nan 8 li di m l ap voye m tèl kote, 8 jou m ale. M toujou koute l. E se menm moun sa a k ap dirije jodi a ki fè m remèsye li tou, m panse li ka la, ki fè nou chita la jodi a. E m remèsye manadjè Ti, mezanmi, l'infatigable. Manadjè m pa gen mo pou ou. Tou senpleman m konnen djaz ou nan men w, ou fè sa w vle ak djaz ou. Enben depi jou sa a tou lotrejou m kouche di konn sa k pase. Pran detèminasyon w an men. Ou se youn nan moun ki rele pdg. Ou pa ka pa aksepte yon bagay epi l ap pase ou ou pa ka di sa ou pa aksepte l. Kounye a si w koz djaz la efondre se ou k ap peye sa, ou konprann? Depi yon bagay pa bon anndan djaz la pou di non, moun sa pa kapab, fè l ale, fè yo rale yon lòt moun. Paske djaz la se wè w wè w pa konn konbyen fè la. M vini m di manadjè a sa, m di prezidan an sa. Paske se te e menm komisyon yo ki ban m bay pou bèl la. Apre sa li di pale ak manadjè a konsènan de mizik la, fè tout efò pou mizik la rive. Enben se jodi a m pa pè di nou sa jounalis yo, mwen menm se Nokyouman, pdg gwoup Resèt, premye chantè Resèt. E m gen dwa di nou, deklarasyon Nokyo, menm lè m pa kapab chante, pou 100 prensip ayisyen, pou jan de moun ayisyen ye a, m ap toujou kanpe premye chantè Resèt. Whatever m pa nan mikwo a, m p ap chante menm. On moun ap vini la w ap chante, w ap dakò dezyèm chantè, twazyèm chantè, toutotan w vle. Ou pa dakò, sa se ou kounye a. Paske Ayisyen pa gen prensip. Di m sa nou vle mesye. Se pa diktatè non. Di m sa nou vle, pa gen anyen w ap fè depi se pa ou sèl k ap fè l pou l avanse. E si w wè resèt la jodi a, M remèsye manadjè, m remèsye prezidan. Poto gason sa. Si moun sa yo pa moun k ap byen panse, pa gen djaz. Paske si l ap di w non, kòman ayisyen ye? Li poko gen zèl ti bout sa non, li gentan vle vole monchè men rive Okap. Kòman mesye, kòman n ap fè avanse? Ann klè non mesye. Ou poko gen zèl, ou poko gen zèl pou rive la wo, ou bezwen rive Pòtoprens. Li gentan vize pi wo ke sa w ka fè. Kòman w ap fè avanse mesye? E mwen m fè eksperyans la, pa gen bagay m ap fè mwen sèl li pa pran, pa gen anyen m ap fè mwen sèl li pa pèse. M eksplike tout moun yo sa, e jodi a m eksplike nou sa. Resèt pa pou mwen, resèt pou tout moun, resèt pou prezidan e pou tout moun ki la. Nan byennèt djaz la. Nan byennèt, nan byen sèvi, monchè nan, paske m respekte manadjè depi m ap vini devan l se konsa. Prezidan ankò, PDG m bezwen w konsa. E se ta menm yon mizisyen menm, m ap prè pou m tande w. Men se respè youn pou lòt, prensip la. Medya ankò menm bagay. Enokyo, wi m ap koube se sa, sa w di a se sa. Ou ka bay ide a. Ou pa ka pwopoze non. Ou ka bay yon ide. Ekip la ka analize ide ou bay la. N ap di wi se sa l ye. Men sepandan, yon moun tou, ou gen anpil prensip, se pa ou k ap pral di sa non. Prezidan ap deja di PDG, men tèl moun sa a, sa merite tèl plas, ba li l. Paske ou o byennèt de tèl bagay. Paske, mesye pa manti, m p ap kenbe n anpil. Se tan Tropicana ki rive la jodi a, se konsa yo te ye. Se konsa yo te ye. Prezidan, monchè m fè yon ti pale anpil. Se pou la premyè fwa mwen jwenn media yo pou nou fon ti pale, Jean Noël ki zanmi mwen hahaha monchè sa fèm plèzi mèsi anpil prezidan paske e pa fè tan nou non m swete nou kontinye kenbe djaz la jan prezidan an di a voye ide nou fè analiz yo epi mete plis prensip e mete plis prensip nou konnen m ka di nou sa tou wi dèfwa i gen kèk media ki konn ap fè kèk analiz kèk jounalis ki gen fòs kote. Wè si w gen fòs kote, ou pa pou avansman. Ou bay yon verite jan w bay li a, monchè se sa. Men si w gen fòs kote, se pa mwen sèl k ap pral di l non. Ni se pa ou sèl k ap wè. Anpil moun ap di a misye gen fòs kote, misye pa fon yon travay ki fyab non. Misye gon gon men kache kòmsi yon lòt bagay li fè. Paske mwen raple m, kite m di w sa jodi a. Ou fè yon pòs Colwens. M pa konnen de sa w fè a. M t al chante de nan Always lakay Maestro a. Lakay Maestro a, yeah. Men, lè m t ap analize bal la, paske mwen menm se yon nèg k ap swiv Septentrional la an anfans, m te santi moun yo vle bwè gwòg. Ou konprann? E nou te kanpe menm kote, se pa t vre? Monchè, lè m moute ou pa t wè lè m desann pòch mwen gen lajan. Monchè sa pre m vin wè pòs la, m di, gon bagay yon moun di fè m mal. Li di depi gen lajan pa gen anyen yo pap ba moun nan. Sa di ou pa gen, sa di nou an Tokyo a li pa ta dwe rive nan nivo sa a mesye. Nèg la bliye m t al lekòl tou, m fè analiz, mwen m s on chantè k ap aprann de baz. Si m pral travay, si Tokyo marye jounen jodi a, m gen madanm mwen, m gen pitit mwen, m gen de timoun ki fini. M gen lòt bagay m te ka di toujou. Se paske m t al lekòl, m konn sa ki bon ak sa k pa bon. Si m ap chante, men se nòmal pou m konn sa yo rele nòt mizikal. Si yon chantè ap chante, fò m gentan analize w, ou pa ka banm men ki kote m pral bat ou, kon m rive, kon m moute, m ap kale w. Monchè, lè moun nan te di sa, li pa t frete m byen paske moun nan pa imajine se vre nou k ka lèd gason men anndan n bèl. Ou konprann? Sa a m felisite prezidan djaz la ki toujou konprann sa. Paske lè djaz la ale nan konkou, m toujou mete m pou m bat whatever moun m anfas èy la. Depi sa anfas an mwen ye ou mèt konnen m pap ka konn danse kwè ou non men se vokal la li met o. Mèsi anpil. Bon, e son nèg natirèlman li konsa, w ap toujou wè depi l lage, li pa deside kanpe. Se menm jan lè l ap chante, lè w wè mikwo a nan men l, e lè l ap enpwovize, li pa deside kanpe, pafwa se oblije w ale, oblije w ba l yon ti kout pye nan bouda pou di l monchè fon kanpe. Paske son nèg ki gen nanm, li gen anpil bagay anndan l vrèman. De tout fason, m pa kwè.